Welcome back to my YouTube channel. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo video pou nou guys. Nouvo video jodi a se kèk bagay mwen t achte, mwen vin montre nou guys. Avan m kòmanse avèk ti video, m ap mande w, si w poko abone avèk channel la, kisa w ap tann pou abone pou fè pati fanmi lan. E si w fè l deja, m ap di w mèsi, byenveni nan fanmi lan, ok? So yeah. Pa bliye guys, bay video a yon like, kòmante, epi pataje channel la pou fanmi lan ka pi grandi, vin pi gran, ok? So yeah guys, ann kòmanse avèk ti videyo a, ok? Alright guys, la nou ka wè, la nou ka wè mwen genyen yon wòb, yon chanm, yon wòb chanm. M pa konnen kijan m ka di l, but se konsa, se konsa li ye. So tankou lè m leve, m just pran l mete sou mwen m plwaye. M konnen anpil nan nou, nou konnen, nou konnen, tout moun konnen, konnen wòb sa yo, ok? So lè m leve, m gen dwa just pran l plwaye kò m, kijan, kijan l fèt. M just gen dwa pran l plwaye kò m. So se li menm mwen mete pou m pa nan difikilte, se li menm mwen mete jodi a pou m filme videyo an. Paske m pral mezire waist trainer yo pou nou avèk yon body shaper an pou nou. M ap, n ap gen chans pou nou wè avan, kòman kò m ye nan rad lan. Apre sa pou m mete waist trainer oubyen body shaper an pou nou ka wè kijan kò m ye, kijan li ye apre, si l byen fè m byen, si l byen kenbe kò m. So yeah, n ap gen chans pou nou wè sa, ok? So yeah, men sa se waist trainer an sa. M achte l nan Amazon. Mwen kwè m peye, m te peye, m te gon, m te peye 26 dola pou li. M peye 26 dola pou li. But, m te gon nwa ladan deja. M te gon nwa ladan deja, li se yon size medium. Mwen t achte l, but medium nan li gentan rive nan dènye bouton an, li yon ti jan pa sere m ankò. So mwen te oblije di m ap achte yon small. But m panse se te small mwen t achte, se yon extra small mwen t achte mezanmi. M pa konn si nou ka wè. Se yon extra small mwen t achte, ki se pi piti ke small toujou, but mwen, mwen te, li bon pou mwen. Li bon pou mwen, yon sèl bagay, li tèlman kenbe m, li sere m. Mwen alèz ansanm avèk li, m pa gen pwoblèm avè l. So, li sere m, but, lè m mete l, lam yo yon ti jan fò ti monte, ti grès lam yo yon ti jan fò ti monte. M panse lè m pi desann, pi bagay la pi fè m byen toujou. So, fòk mwen travay sou grès sa yo la konsa. Ok, sa se li menm sa. Ok, m pral make li Lady Slim. Sa se li menm, ok, yon extra small. M gentan, m nan nivo sa la, so n ap gen chans pou nou wè m ap mezire li. Ok, so ann vire la kounya la pou body shaper an. Mwen resevwa, m poko menm itilize l menm. So sa se li menm, men enstriksyon yo. M te gentan ouvè l, ou konnen kè m cho depi m resevwa yon bagay nan. Se yon plezi m sa, m renmen shopping online anpil. Depi m resevwa yo, se yon plezi pou m mete yo la pou m ap ouvè yo. M pa ka tann pou m ouvè yo. So sa se mwen menm sa guys. Ok, sa se kòman, ya, ya, ya. E li montre w kijan pou mete l, li montre w kijan pou mete li. Sa te te, sa te nan li te, wi, li dekole. Sa te nan body shaper an, li dekole. Ok, li montre w kijan pou mete l, pou pa chire l, paske m kwè m te achte, m peye bagay sa 98 dola, prèske 100 dola. So, li pa ti kal kòb. M konnen gen moun ki dwa di, oh, 98 dola, se sa pa anyen, men, li yon ti kòb kanmenm. So, m pa ta renmen pou ta chire. Mwen genyen, mwen genyen sa, mwen genyen enstriksyon toujou, non? Sa sa ye? Yon bagay, yon sòt de bagay remèsiman. So, sa se li menm. Ok? Sa se li menm. Men, hey! Men li, li gen pati kote pou dèyè an, pou pa peze dèyè w, li gen pati pou dèyè an ki pi fen toujou. Epi li gen kote ou ka use bathroom, ou ka itilize twalèt, douch, m pa konnen jan ou ka di l. So, avèk li gen bagay ki kole la, ou ka, lè w mete l pou l pa desann, avèk sa ou kole nan soutyen w, pou tache w nan soutyen w pou l pa desann. Epi nan pye a, nan pye a ankò, li genyen kòl sa yo konsa, pou lè l nan po w, pou lè l nan po w pou l pa woule desann. Lè l nan bagay yo, m pa konnen. Ok, so, sa se li menm. Se yon small mwen te pran. Paske rezon ki fè m te pran small, mwen gade anpil review. sou li nan yon ti bò pou m t achte l. Mwen wè moun ki genyen l yo se moun ki gen, non, on ti dam mwen t ap gade ki te fè videyo sou li deja. Ti dam nan t ap itilize on small e li gen menm size hips avè m. M wè l te fè l byen, li te byen chita sou li, li te byen bagay. M di, oh, m di m ap eseye size small lan paske m pa t vle pran medium paske m plis, m bezwen pou l sere m la tou. Paske si m pran medium nan l ap fon ti pi gwo, men gade. Li vrèman bagay, l ap sa, pati sa se pou vant, epi anba la pou jarèt yo, epi sa pou dèyè a. So yeah, so yeah guys, ann ale. Ann ale, ann pral mezire avèk mwen. So m ap tounen, m pral mezire waist trainer anvan, paske body shaper yon ti jan pou m mete. So m pral mezire waist trainer a. So, n ap wè talè. Ok guys, mwen tounen ankò, ok. Sa se ti wòb. Aw, mwen bagay k ap pike m. Bagay mwen rayi. Gen de fwa m konn koupe etikèt yo, wi. Paske m pa sipòte bagay ap koupe, ap peze m. Ok, ti wòb sa, m fèk achte l tou. Men pri l. Ti wòb sa, li te vann 17 dola. Ok, li te vann 17 dola. So m kòm achte l 8 dola konsa. Yeah, m achte l 8 dola, yeah. Ok, san waist trainer, kijan kò m ye, kijan vant mwen ye. Ok, kijan vant mwen ye. Kijan kò m ye. So kounya la m pral mete waist trainer. Ok, mwen gentan fini avèk li. Wè kijan li gentan ban fòm. E ou pa fouti wè l. Talè mwen manje l. Ou pa fouti wè l anba rad la. Èske nou wè diferans lan? Èske nou wè shape li ban mwen? Ok. Wè? Nou wè diferans lan, guys? Li fè senti m fen. Ou pa wè l anba rad non. Mwen menm ti pwoblèm mwen genyen lè m mete l, paske do m yo dèfwa li konn moute grès yo. Sa pral depann nan ki rad mwen mete l. Dèfwa li moute, dèfwa li moute grès yo. Apa de sa, nou wè l. Ok, nou wè waist trainer an. Ok, so m pral mezire. Wait, kot soutyen m ale la, Jezi? Soutyen m ale nèt wi anba. Ok, so m pral mezire. M pral mezire, m panse nou wè l, ok? Nou wè kijan l ye. So m pral mezire body shaper an kounya la. Ok, so rete branche pou body shaper an. Ou wè kijan mwen tache l la. M pa fè l pou tout non, paske m just ap montre nou, paske lè m pral retire l pou kont mwen, so li p ap dous. So m just montre nou youn, li gen plizyè ou ka fè sa avèk li. Li l ap an sekirite nan soutyen w. So li p ap desann. Ok? So sa se li menm. Apre sa, sa se li menm. Sa se jan li ye. Wè longè pye a ye. Kounya la m pral, m ap desann li pou m wè kijan l ap ye anba wòb lan. Men kijan li anba wòb lan. Men kijan li ye, wè. Jan nou ka wè an, nou ka wè vant mwen. Nou ka wè vant mwen byen plat ladan. Wè. Vant mwen byen plat. Li fè dèyè m vin pi gwo. Wè, li fè, li moute dèyè m, li fè dèyè m vin pi gwo. La yo, si n ap gade byen, nou ka wè kijan dèyè m vin pi gwo ladan. Epi li swa, li pa parèt anba rad. E sa li make ladan tou. Li pa sipoze parèt anba rad. But rad sa, m te dwe mezire l avèk yon rad ki parèt tankou ki klè. So, se konsa li ye sou mwen la. Se konsa li ye, li monte dèyè m. So, ou pa fouti wè m genyen l sou mwen. M ka mete l avè nenpòt rad. So, mwen fini, se la m ap mete fen avèk ti videyo an. Kisa m te panse? Waist trainer a ban m yon bèl fòm. Waist trainer a ban m yon bèl fòm. Li fè senti m vin pi fen. Mwen renmen waist trainer anpil. Body shaper an tou, li soft, li dous. Lè w mete l sou ou, kòmsi w pa gen anyen. Ou santi w alèz ladan. So, li vrèman ban m yon bèl shape, li vrèman ban m yon bèl fòm. Li toujou sou mwen la, so jan nou ka wè an. So, li vrèman ban m yon bèl fòm. So, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk waist trainer, toulède. Pa gen pwoblèm avèk toulède. So, mwen renmen yo, toulède gen efè pa yo yo fè. So, mwen renmen yo, mwen pa regrèt mwen te achte l. Mwen pa regrèt mwen te achte l. So, mwen te achte l nan Amazon, sa mwen te achte li nan website yo a. Mwen te montre nou an deja. Nan website la mwen te achte l. So, se, m pa konnen si nou enterese, nou ka achte l tou. So, yeah. Fè m konnen anba videyo a, kisa nou panse, kisa nou te plis renmen, kisa ki te plis fè m byen. So, yeah. Mèsi anpil, guys, paske nou t ap gade. Jan m te di nou an talè a, mwen renmen toulède, mwen wè toulède fè bon efè. So, toulède gen okazyon pa yo. So, waist trainer a, m mete l anba kèk rad li pa parèt. Bon, gen de rad m panse l ap parèt. Paske akoz de bouton yo. Bon, sa, whatever rad ou mete l lan, li pa sipoze parèt. Ok, li pa sipoze parèt paske pou jan l fèt lan, li vrèman fen. So, yeah. M ta swete nou te enjoy ti videyo a, ok? Mèsi anpil paske w t ap gade depi kòmansman videyo a jiska fen videyo a. Pa bliye bay videyo a yon like, epi kòmante anba videyo a, epi pa bliye abone, guys, ok? Pa bliye abone. Abone avèk chanèl la epi pataje l pou yon lòt zanmi, zanmi fanmi ka vini, pou fanmi an ka vin pi grandi, ok? So, se te ti videyo sa m te pote pou nou. M ap wè nou nan yon lòt videyo, ok? Bye guys, à la prochaine.